Puis avant de partir, cette pute là, cette prostituée qui répond au nom de Béatrice Pratt, Béatrice Malbranche aka Madan Milat. C'est sa propre cousine qui m'a renseigné sur elle. Elle n'a même pas bouclé ses études classiques comme toi. C'est normal, elle a grandi dans un environnement où on parle uniquement le français, qui est le Guadeloupe. Le Guadeloupe. Sa w ap ri a? Le Guadeloupe. Donc c'est normal qu'elle s'exprime beaucoup mieux en français que moi. Et même toi d'ailleurs. Une personne qui maîtrise une langue, quelle que soit la langue, je ne parle pas seulement de la langue française, une personne qui maîtrise une langue ne veut pas dire que cette personne-là est bien formée. Ne veut pas dire que cette personne est éduquée. Ne veut pas dire que cette personne est lettrée. Imbécile. La raison est simple. Elle a grandi au Guadeloupe, elle a grandi au Guadeloupe, elle maîtrise plus ou moins la langue française. La langue française, période. Sa w ap ri a? Elle a grandi au Guadeloupe. Ok? Le Martinique, la Guadeloupe, oui, bon, on peut dire le là, on peut faire, qui n'a pas de lacune? On peut dire le pour là, on peut dire là pour le, c'est pas un problème. Faute de frappe. Guadeloupe se pa peyi m. So, m ka di, m ka fè yon faute de frappe, olye pou m di la, m di le, olye pou m di le, m di la. Se pa yon pwoblèm. Se pa yon pwoblèm. Valè fot kaka sa ap fè li menm an fransè? Valè fot l ap fè? Des lacunes, tout le monde en a. Des lacunes. Le pour la, on met, mettre le à la place de la, c'est pas un problème. C'est pas un problème grave. Mettre la à la place de le, c'est pas un problème grave. Se menm jan nou te fè bagay Guy Wewe lè l te di elle est beau pou yon pakèt bagay. Se yon faute de frappe. En communication, il y a ça. Se pa grav. En communication gen sa. Olye pou di le, ou di la. Olye pou di la, ou di le. C'est pas mon pays, Guadeloupe. Sa w ap ri a? N ap ri tenten la tout moun nan kay la ap fè. Poukisa pou m blan? Mwen sèl ki pran tèt mwen. I love you. Tout an tchoutchout.